Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt? Ankò atis pa nou Maeva ki tounen lakay nou avèk yon nouvo videyo jodi a. Avan tou, konsèy mwen pou nou, pa bliye lave men nou, pa bliye pwoteje tèt nou. Toujou konnen maladi a egziste, gen anpil moun ki fè tankou yo bliye l. Men avèk anpil pridans, m konnen n ap genyen pou n pwoteje tèt nou, n ap konbat ansanm avèk li. Pa bliye lè nou pral rankontre foul, lè n ap sòti sitou, pou nou toujou pwoteje tèt nou, mete kach nen, epi toujou lave men nou 4 fwa plis ke jan nou te konn fè l la. Sa vle di konnen mwen renmen nou anpil, mwen pa ta renmen okenn nan nou menm gen okenn pwoblèm. Jan mwen menm mwen renmen pwòp tèt mwen an, konsa mwen renmen nou tou. Jan n ap ban m love la, konsa mwen menm m ta renmen nou toujou la. Epi pou m pataje love la ansanm avèk nou. Jis videyo jodi an, videyo jodi an se yon ti konsèy, yon kèk mo kle mwen te pote pou nou ki ka pèmèt nou reyisi avèk vi nou, ki ka pèmèt ou reyisi nan vi an. Sa vle di mwen te pote 4 mo kle ki ka pèmèt ou reyisi avèk vi ou, ki ka pèmèt ou reyisi nan vi an. Ki se kisa? Premye mo kle ki ka pèmèt ou reyisi nan vi an, se gen konfyans nan Bondye. Avan tou, pa bliye, ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa, anpil love pou ou. Ou menm ki poko fè sa, pase kounya abòne avèk chanèl la, kòmante epi pataje l, ban m yon ti pous. Si w renmen travay m ap fè a, si w ta renmen toujou gen, envite fanmi w, zanmi w, pataje videyo a, envite zanmi w vin abòne avèk fanmi sa. Ki se Maeva and Polika. Kòm jodi an se pa sijè mwen avèk Polika, se sa k fè nou wè m pou kont mwen. Sa vle di se 4 mo kle ki ka pèmèt ou reyisi avèk vi a. Jan mwen di deja, premye an se kwè nan Bondye, ou dwe gen konfyans nan Bondye paske se li menm ki avan tout bagay. Paske se li menm ki premye, se li menm ki dènye. Se li menm ki ba nou rezon ki fè n ap viv, se li menm ki ban nou souf de vi. Sa vle di aprè l pa gen lòt ankò. Sa vle di ou dwe kwè nan Bondye. Malgre gen moun ki pa fè volonte l, men ou dwe kwè nan Bondye, konnen gen yon Bondye ki egziste. Dezyèm bagay ki ka pèmèt ou reyisi avèk vi w, se kwè nan pwòp tèt ou. Pèsonèlman, ou dwe kwè nan pwòp tèt ou. Ou dwe kwè nan pwòp tèt ou. Paske si w pa kwè nan tèt ou, ou pa fè tèt ou konfyans, ou pa kwè nan tèt ou, moun p ap kwè nan ou. Se ou menm ki pou kwè nan tèt ou dabò, epi pou di, ok, m kwè nan tèt mwen, m konnen menm ke m konnen moun ka di sa de mwen ki byen, moun ka di sa ki mal de mwen, mwen kwè nan tèt mwen, m konnen m ap travay. Sa vle di ou dwe kwè nan tèt ou. Twazyèm bagay ki ka pèmèt ou reyisi, sa vle di se yon ansanm de mo kle ki ka pèmèt ou reyisi nan vi an. Katriyèm nan, twazyèm nan, ou pa dwe pè kritik. Paske se sa moun ap di byen de ou, avèk sa moun ap di mal de ou, se yo k ap pèmèt ou remonte. Se yo k ap pèmèt ou remonte, ou konn kote ou te ye, ou konn kote ou ye, epi ou konn kote ou vle rive. Sa vle di ou pa dwe pè kritik. Paske se, w ap toujou jwenn moun toujou la pou tag ou, w ap toujou jwenn bon bagay sou wout ou, w ap toujou jwenn move bagay sou wout ou. Se ansanm de bagay sa yo w ap pran, w ap konbine, sa k pa bon w ap jete yo, men sa k bon yo, w ap gade, w ap pran yo, epi w ap gade si w ka avanse avèk yo. Epi, kwè nan travay, toujou kwè nan travay, fò w kwè nan travay, epi ou kwè nan ekonomi, sa vle di tout sa w ap pèmèt ou reyisi nan vi a. Paske gen moun ki kwè nan travay ki pa kwè nan ekonomi. Gen moun ki kwè nan fòs yo, ta renmen travay, yo renmen travay, yo gen kouraj pou yo travay. Men jesyon an fòk ou genyen l, fòk ou genyen l lakay ou. Fòk ou genyen l lakay ou. Fòk ou bay tèt ou yon objektif. Fòk ou genyen yo lakay ou. Katriyèm gwo bout tonton rezon k ap pèmèt ou reyisi avèk vi w, se pasyans. Si yon moun pa gen pasyans, ou p ap anyen nan mond sa, ou p ap anyen nan vi sa. Sa vle di san pasyans, ou p ap anyen. Si w pa gen pasyans, ou vle kòmanse, ou pa vle fini, ou p ap rive. Sa vle di, Pa gen yon kòmansman san fen. Sa vle di se pasyans pou genyen, pou kòmanse, ou konn kote ou ye, ou konn kote ou te ye, ou konn kote ou ye, epi ou konn kote ou vle rive. Fòk ou gen pasyans. Sa vle di se ansanm de bagay sa yo k ap pèmèt ou reyisi avèk vi a. Sa vle di jis mwen te pase la pou m te pote ti konsèy sa pou nou, mwen te jis pote l pou nou. Eskize m si nou wè m pa lage, m pa lage ti videyo, nou wè m, nou pa wè m poste. Eskize m se aktivite m ki yon ti jan pa pèmèt mwen. Dèfwa lè m gen tan, m pa vrèman gen tan pou m ka fè tèt mwen kredi an, m ka fè nou kredi an tou. Mwen toujou pwoteje, mwen toujou.